Ariana sa. Nan moman n ap pale la, se li menm ki domine kominote a la. Ni Blondine an dezyèm ran, ni Florence an dezyèm ran, ni Claudiane an dezyèm ran, tout lòt medam yo an dezyèm ran. Wè nan moman m ap pale avè w la la, si gen yon moun ki domine kominote ayisyèn nan la aktyèlman la, l rele Ariana. Men guess what? Sa pa vle di pou otan tout moun k ap soutni l renmen l. Sa pa vle di sa. Men gen yon bagay, c'est une réalité. Ou pa ka nye l. Faites très attention. Li pwojte yon lòt bagay. E l popilè. N ap di sa jodi a la. Li pa nan zen, li popilè. Li fòme. Li poste yon lòt imaj. Kontrèman a sa k ap vann sou rezo medam sosyo. Ce qui explique en quelque sorte, manzè alafwa yon modèl, men li alafwa tou yon danje. Yon menas. Li se yon modèl. Paske se yon modèl altènativ avè sa yon seri de medam konn abitye fè sou rezo sosyo a pou yo gen popilarite. Mentnan, chemen manzè pran e l vin popilè, kominote ayisyèn nan anbrase sa, chemen sa, se yon chemen ki difisil li ye. Kontrèman avè lòt ki pran de chemen zen, bouyi zen, radòte, sesi sela, machann pwason, pou yo rive. Mentnan, lanje, lanje se kwa? Manzè kenbe kominote a nan gòj. Pou konbyen de tan? Pou konbyen de tan? E sa, li pwoblematik. E se la, fò manzè met lespri l, met lespri l byen sou tèt. Fò l byen met lespri l sou tèt. Pou ki rezon? Paske li pa sèlman yon modèl kounye a non. Li se yon menas. Paske sa l pwojte a, li leve bar la. Li leve bar la, li leve bar la twò wo. Gen moun ki oblije vin bay alejans. Te m esplike nou sa sa vle di. Gen anpil moun ki vin bay alejans. Se pa paske yo renmen l, men yo wè sa l reprezante senbolik. Kontrèman, gen moun ki vin bay alejans, yo voye plizyè lyon, yo voye plizyè kòb ba li. Se sa l reprezante a wi, ki twò fò. Li leve bar la twò wo. Antouka, li vin tounen yon miwa pou lòt. Li vin pwopoze, li vin bay de reyaksyon. Yon reyaksyon ki konsiste a minimize sa l fè a, avèk yon reyaksyon ki pa gen chwa, m oblije bay alejans. Men sa t smart yo, entelijan yo, yo vini yo bay alejans. Yo bay alejans lan sou fòm kado, yo bay alejans lan sou fòm kòb, yo bay alejans lan sou fòm sesi, sela. C'est une reconnaissance. Yo pa gen chwa. Paske manzè leve nivo a twò wo. Manzè mete bar la wo. Ni pou etchèmay la, kèlkeswa moun ki nan, ni etchèmay la, li tèt li, li leve l wo. Se pa kòmsi li pran pou l bouyi zen. Se pa kòmsi li pran pou l fè, pou l vann kò l. Nan moman an, se sa moman an te bezwen. Imajine yon enstan, trè atansyon sa. Imajine yon enstan, pou yon moun popilè, sitou nan kominote a la kounye a, yon fi popilè. Si koko l pa pran lari, si l pa mete l toutouni, si l pa nan yon bouyi yon zen, l p ap ka popilè pou l fè degou. E koute byen, se swa 1, li nan vann koko l, 2, li nan bouyi zen, 3, li nan vann krèm. Manzè pa yonn ladan. Manzè pwopoze yon lòt bagay. Manzè vini a yon lòt bagay. Le pire, nan tout maskarad ki konn ap vann sou rezo sosyo a, manzè montre ke li pa sibi yo. Li naje nan mitan yo e l emèje. Li emèje kòm yon modèl de rezistans fas a lenfliyans negatif k ap degaje atravè rezo sosyo. Li pwopoze yon lòt. E sa l pwopoze a, se ke li pwopoze de lentelijans. Li pwopoze de lentelijans a la jenès. Li pwopoze yon rèv. Li pwopoze, li di ou pa bezwen pwostitye. Ou pa bezwen ni desann kilòt ou. Ou pa bezwen ni desann pantalon pou rive. Ou ka toujou rete entèg avèk tèt ou. Still, ou gen posibilite pou rive. Ou ka toujou rive san w pa fè konpwomisyon. Se le modèl ke la. E ou gen de chwa. Se kouri anbrase modèl sa a. Modèl sa a fò. Li pwopoze lekòl. Li pwopoze jenès la pou al lekòl. Ou ka toujou rete avanse, men w kwè nan lekòl toujou. Ou ka toujou sou TikTok, men ou veyikile yon lòt mesaj. Li senbolize ledikasyon. Li senbolize lentelijans. Li senbolize le patriotisme. Men se senbolize yon lòt bagay. Gen moun ki panse m pa t wè. Mwen wè. Yon pwofesè, mwen wè. Men fò m teste Ayisyen. Fò m teste ti pèp. Fò m teste entansyon ti pèp la. Èske l pwòp? Èske l clean? Manzè, se yon santinèl. C'est une gardienne des valeurs de la société traditionnelle d'Haïti. Yon moun gen dwa pa konprann sa manzè reprezante. E pa manzè yo pè Afriken yo. Se sa l reprezante a yo pè. C'est le symbolisme ke manzè reprezante e son mesaj. Fè trè atansyon. Gen moun ki wè manzè ak on pwojè. Se pa pwojè l pote a non. Se manzè menm ki pwojè a. Li se pwojè a. Se li menm ki pwojè a menm. C'est le symbole. Yon senbòl ki tèlman pwisan. Li fè tranble. Menm la, li lage les pays africains. Menm nèg kankou yo. Li lage yo nan fè kòken. M se sa k fè m te gentan di ke nèg yo pral fè kòken. Yo pral fè vis. Gen Ayisyen k t ap joure m. Yo pa konprann sa m te di a. Lè m te di Ayisyen, lè m te di Afriken, n ap bat bravo nou pa konn sa Afriken ye, Afriken pral fè kòken nan vis lan. Se pa paske m pa t konnen Afriken ye vis non. Se potansyalite a m te wè a wi. Se sa manzè reprezante a m te wè a. Sa manzè reprezante a, kad la twò piti pou li. L ap kreye jalouzi. Paske kad sa a, kote l ale an Afrik, yo pa yo poko ekipe pou espri ke manzè reprezante. Yo pa ekipe pou li. E se sa k fè, yo pa konn kòman pou yo deal avè l. E yo pa konn kòman pou yo deal avè l. Yo tonbe nan fè magouy. They don't know how to deal with it. Le symbolisme, la force. Sa, m pa di pwojè l pote a non. Se li menm ki pwojè a menm ki pwoblèm. Elle est petite de taille. Konprann byen kontras lan. Elle est petite de taille, mais elle est d'une caractère forte. Alafwa karaktè li fò, karaktè li pwisan e karaktè li dou. Sa vle di ke li senbolize an reyalite tout sa ke jenès ayisyèn nan jete. Manzè senbolize tout sa jenès ayisyèn nan jete kòm valè pou epouze. Paske jenès ayisyèn nan jete tout sa manzè senbolize. E se sa k fè se nan mitan tenèb ke manzè vin tounen yon limyè k ap briye wi. E yo pa ka enpeche l briye. Paske sa l enkane a, modèl ke l reprezante a la, yo pa ka bare l. Se pa briye l ta briye non. Men afòs ke valè sosyetal yo efrite. Jenès yo, jenès ayisyèn nan pèdi repè sou le plan moral, espirityèl, sans patriyotik, sans sivik, tout valè sa yo efrite andedan sosyete a. Epi, boum, nan mitan tenèb la, yon limyè parèt. Pow! De nulle part! Li parèt. Senplisite, imilite, dousè, an menm tan, febrilite. C'est une petite. Ou pa yo refere avè la petite. Cette fragilité et fébrilité, mais forte de caractère. Li puissante, se pa ti kontras non manzè reprezante la, se pa ti kontras. M ap mande m, èske nou byen konprann sa manzè reprezante? Jenès ayisyèn nan jwenn yon lòt wout. Jenès ayisyèn nan gon, mezanmi! Yon jenès, se rabòday ki te prezante ba li sèlman. Yon jenès, se limoralite seksyèl sèlman ki te prezante ba li. Yon jenès, se zen sèlman ki te reprezante ba li, ki te prezante ba li. De nulle part! Nan mitan. Epi l enkarne à elle seule toutes les valeurs traditionnelles, valeurs patriotiques, valeurs civiques, valeurs morales, valeurs spirituelles, tout l'ensemble des valeurs ki te sèvi nou kòm sòk antanke sosyete. Manzè enkane dènye gras. Nou tèlman sezi, kominote a tèlman sezi, yo pote boure sou li, yo pa menm konprann anplè manzè reprezante. E menm an Afrik kote l ale a la, yo pa konn nan ki pwent pou yo kenbe manzè. Yo pa konn kòman pou yo trete l. Yo pa konn si yo fè magouy. Si yo fè magouy, y ap santi se yon enjistis yo fè. Yo pa konnen si pou yo devye, yo pa konn ki wout pou yo fè pou yo bare l. Li vin tounen yon dife. On fucking sigarèt ki limen nan de pwent nan men yo. E ou konn sa k bèl la? Tout la communauté haïtienne dans son intégralité vin pwotektè. Nou vin tout, nou tout, tout moun vin pwotektè. Nou vin oblije ap pwoteje. Ou konn pou ki rezon? Paske an reyalite, sa k fè nou vin ap pwoteje, nou gen kèk tan nou abandone, nou krache sou valè sa yo. Nou gen kèk tan nou te pran valè sa yo, nou mete yo de kote. Nou te gen kèk tan nou te krache sou valè moral yo, valè espirityèl yo, valè patriyotik yo, valè sivik yo. Nou gen kèk tan, depi kèk dèzane, dè deseni, nou krache sou yo, nou fuck yo up, nou messed up yo. Nou te twouve yo ke yo initil, yo pa sèvi anyen. E poutan, men manzè reprezante, enkarne l, epi l al briye avè yo deyò. Maintenant, posez-vous la question. Ou jwenn sèl sa m pè pou li? E aprè? Paske m konnen Ayisyen an. E aprè? Sa nou pral fè pou li? E sa m ap di la? Paske m pè sa yo rele efori. Efori se yon bagay kankou yon pay mayi. Li limen la. Epi sa apre sa, ou pa wè l ankò. Aprè, c'est quoi le plan? C'est quoi l'encadrement? Quelle est la vision? Se tout sousi m gen la mwen. Paske ou wè la, lè l sot an Afrik, toute la communauté haïtienne est rayonnée. Haïti en soi leve. Mais qu'en est-il d'elle? Paske youn nan bagay nou pa fò ladan, nou pa konn kòman pou nou ankadre jenès ni talan. Nou pa fò, nou plis ankadre pou nou detwi. Men nou pa ankadre pou pa fas, pou fè moun de avanse. Sa pa nan mantalite nou. Nou pa janm konn kòman pou nou prezève valè. Mwen men sèl sousi m gen, apre kou sa, kisa k pral pase? Kisa k pral rive? Qu'en est-il de sa? Kòman yo pral ankadre l? Ki altènativ? Li fè tout sa k posib, l al reyone jis ann Afrik. Aprè kisa? Kòman nou pral ki kisa nou prepare pou li, pou nou ankadre l aprè? Pou l pa degrengole, pou l pa fini menm jan avèk Black Alex. Pou l pa fini menm jan avèk atis yo. Nan povrete, nan lamizè. Pou l pa fini menm jan avèk sa nou abitye ap gade yo, apre sa nou vin fè kèt pou yo a. Pou l pa fini menm jan avèk sa nou abitye pran pòz n ap bat bravo, renmen, epi aprè, lè l pral fini, li fini nan lamizè, li fini nan grangou, se kèt n ap fè pou nou ranmase, pou antere l. Kisa nou pral fè pou li? Ki ankadreman, ki pwojè nou gen pou li? Ki pwojè nou gen pou li? Men men tout sousi m. A dwe m pa okipe pèsonn k ap fè tèt cho. M rete tèt frèt. Paske je connais mon peuple. M rete tèt frèt. Ou wè nan eferi sa, efori sa ou wè k ap kraze, k ap fèt la, la m pa okipe yo. Paske m konnen se pou lenstan T. Apre sa, si pa gen yon ankadreman serye, yo tout, yo pral bliye l. Li pral tonbe dan loubli.